ban m chita. Oh la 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 la. Ban m rele Zagi pou paske m bezwen li jan. Zagi! Wi boubou, kòman w ye? Kòman sa si m di w boubou sa deranje w tou? M ap ret tann ou mwen bezwen w ijan. Ya. Dakò kòkòt. M byen bezwen mesye an. L ap di w piga m di l. Dat sa poko janm vini. Ok men l ap vini. Men l ap vini. Yon tenten mesye, sa k gen la? Kòman w ye boubou, w anfòm? Malfektè sa genlè konnen e pa boul grenn ki devan l. Kòman sa chouchou? Yo, pale cho non men. Ou fin rele m kounye a la, m wè w ap vin, w ap vin. Si m konnen e konsa w ye la, m pa vin la non men. Kòman w wè m ye? Men se pale m ap pale ansanm avè w, se ou menm k ap fè tout diskisyon sa yo. Mwen, dispit sa yo m pa ka tande yo mwen menm. Ok? Gad eta misye. Sa vle di pou sa nou te pale a ou poko janm deside? Ale la. Sa n te pale a? Kèk kout baton, pou m te ba w de kout baton. Talè. Talè menm, talè. Pale cho, pale cho. Ou toujou sou vyolans ou menm. Anvan m kraze w m fè w al met pantalon. Alo besto. Ya. Non misye te byen sèvi ansanm avè m wi paske yè swa m ba l 150 mil dola ameriken. Wi. Non depi w wè se moun ki sèvi avè m byen mwen toujou jere yo kòb. Dakò boubou. Wi nou kapab pale wi. Sa k genyen menm? An e konsa bagay la te ye la? Kisa? Kisa ou deside menm? M deside non wi.